Dominique Dupuis pote nan internasyonal la sou fason yo ap depote Haitien yo. E sa fe gouvenman Dominique yon mal anpil anpil pep Haitien, yo ekri OEA. E non selman sa tou, yo ekri Nasyons Uni, yo ekri ofisyelman gouvernman Haitien. E men chèr kompatriot nan not sa nou pral ge chans ekspike ou ki sa ki di. chez vous Bienvenue Bonjour, bonsoir tout le monde. Comment nous y est Encore une fois, je vous merci. Merci parce que vous faites confiance pour nous informer. Merci pour fidélité et patience. Merci parce que vous Merci parce que vous abonnez. Merci parce que vous la vidéo. Ça fait nous plaisir en pile. Encore une fois, si vous tomber sous channel, là. pas à activer la cloche notification. Pas là pour pas rater aucune vidéo. Zami ou Foucault. Zom yon fou kon ki debake la kayou pou yon lot edisyon spesyal. Mè chèr kompatriot, la Republik Dominikèn vreman fache pa rapor a sakap fèt nan peyi d'Haïti, spesyalman bokote minis a fè etranjèr la Dominik Dupuy. E yo deside, yo ekri Nasyons Uni, yo ekri OEA, e yo adrese yo ofisyeleman ansem avek otorite nan peyi da Haiti. E pa bliye men chèr kompatriyot, ma di kap vinila konsey sekurite Nasyons Union, genyen pou l reyini, e syouman nan reyinyon sa kap gen pou fet la, Minis Afè Etreje Haiti ak Republik Dominikèn yo ap gen pou patisipey. Donk la, rite branche paske debap ral choufe. Men, chan kompatriyot, nanot sa yo mette deyon ki sa yo di, ebyen, Republik Dominikèn kenbe pozisyon l devan kominote internasyonala sou relasyon l ak Haiti nan kesyon imigrasyon. Yo pap chanje yo men. Klen. Dosye imigrasyon iregilyen sa se yon presyon ekonomik ensi potab sou servis piblik yo tankou l'ekol, l'opital, ki te suppose gratis ti cheri. A e nou d'akon? Paske lè ou gen yon plis pase 200.000 haisyen ka travesse al pran swen an Republik Dominiken, me chèr compatriot, li <laughs> koute. Jounen jodi ya, nan l'ekol an Republik Dominikèn, pousantaj Haitien yo pa suspande augmente a koz de esekurite ka pravaje peyi da Haiti. Dok, lek ou vin kite la ka yo aleyon lot kote, servis sante ya, vin piche, e non selman sa tou, kesyon l'ekol, Pabliye pa nan budget yo te fikse yon kantite la ajan ki prale nan minister si la, le vin ge plus moun, ebe sa mande pou ke ou fe yon ajusteman pou vini ansama vek plis kop toujou. E non selman sa tou, le anpi la isye ki te peyi da iti nan le an Republik Dominiken, ki sa ki prale pase, sa vin fe kayi, vin monte tou, bien ke, Kantite l'ajan yon Dominike a peye kouren an Republik Dominiken, se pa menm priya yon Aisyen peye l. Kantite l'ajan yon Aisyen a peye kay an Republik Dominiken, okay? se pa kantite l'ajan sa, Dominiken yon peye l. Nou kon sa tre tre bie. Men sa pa empèche, lè nou debake lout bo a, Jambu dje yo a te fikse ya, li vin pa ka rete kon sa, a koz vin ge plus deman, vin ge plus moun ki bezon e servis, men chèr kompatriyot, nou d'akon. Kesyon deportasyon sou ilegal, nou d'akon. E se sa mwen rete kwe, Dominique Dubuis denonsè tou. La bagon... Pa, pa ge kèsyon, ou se la mot, ou se la val, la sou te mate, li ou te di, sou te dat. Men sak ge pou fèt la, li fèt nan normal. Se sa, haisyen supose kompran. E pi kon ya la, men chèr kompatriot, pou nou avanse nan not la, Ministèrelation Extérien e formé avan akizasyon rasis d'Etat Dominikè, dok, ansanm de plente yo depoze konti yo a, yo te alerte kominote eternasyonal la, sou kantite aisyen kap debake la kay yo. E yo te menman de senate yo tou pou fel. Institusyon an detaye, geyon nan diplomatik yo depoze nan kon diplomatik la ki akredite nan peyi a, dokiman sa intitile Pozisyon Dominiken sou aspe esensyel relasyon la ak Haiti sanb liye kesyon imigrasyon an me chen kompatriot. Pou nou avanse, yote vo etek sa nan misyon diplomatik dominiken na pou komunike ansanm avek gouvenman e nou selman sa tou avek organism internasyonal yo. Ebyen, medan matmazel zemesye, Dominike yo eksplike ambasade Republik Dominiken yo, yo akize Haiti ki te fe sa avan, e yo fe konen, yo pa gen yo etat politik pou diskrimine, pou mouvmwa xenofobi, epi maltrete moun ki gen nasyonalite nasyonal. Dok, se vre, yo denonse, yo di yo pa nan jan de aksyon sa yo, men men chèr ko patriyot, divers vide yo ki rive jwen nou, Nou wè kalite zak malonet yop fè sou a yisyen yo. E mè spere ke nan reynyon sa ki gen pou fèt la, gon seri de vide yo. Minis a fè etranjè la, li gen yen nan mè. Paske lè wap rive sou fontye a neve du swar, wap lage jen fòm ak jen gason, wap lage timoun ki separe ansam avèk maman yo, ki separe ansam avèk papa yo, yon fòm anset ki gen lete, nan te telebil ki te timoun nan lakay ou divize lan sa mavel, timoun nan rete pou voel vin pa borisit. Sa yo, se vyolasyon do a moun yo e. Sa ke nou te sinyan li pa respekte, yo pa dzoupi go depote, paske nou konsyen, majorite haisyen ki an Republik Dominiken yo ilegal. E nan kesyon bay vizan, fraze sèr bien eme, se depi nan septembe, ane ki sot pase ya la, Yo campé, la République Dominicaine te campé sous question ça, ok? Donc y a rien illégal, ça c'est une. Et deuxièmement y a courir d'ailleurs, y a fusion, y a regardé immigration qu'elles prend. Un jeune garçon la Cayley. Quand l'autre voisine a été filmée, bataille, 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 il y a les familles blancs, les fusillés. Y a divers agents immigration qui a violé une génération haïtienne. Ils ont foué les choses dans la bouche, ils ont foué les choses dans la dos. Mais là, c'est mal, frère et soeur. Et là, ils regardé comment ils n'a couché dans le jardin. Vous comprenez bien, oui. Ils ont travaillé dans le jardin. Ce pas voler, ils ont volé. C'est travail, ils ont travaillé. Et puis, ils ont filé des eaux. Ils ont tiré. Ils ont tiré sur eux. Les blessés, les morts en barrage. Les gens qui regardent ce genre yo, vidéos, ça pa pas qu'à pas formel. Ça n'est pas pour ensemble avec question immigration irrégulière. Ça, c'est violation de droit. Vous Yo pas d'oubli pa déporter. Déporter tout ça qui illégal, là, kayo. Nous conscients que les Haïtiens qui passait rentrait en République dominicaine illégal. Et dans trafic, ça a été ici là-dedans, en même te temps, vous dominike la dan tou. Yop, ekzekite a isyen yo kom si live, jansan mi a eksplike la la, sen vil. Dok, sa yo frese se bien eme. Yon moun ki se minis a fe etranje nan yon peyi, pa karete bra kwaze la bgade. A mwiske lta gen interen nan lot peyi ya, li remen lot nasyon an pi plis ke moun la ka li ka peye la. Nou klesou sa. Medan matmwazel e zemesye, minister a deklare, fas ak sityasyon sa, Republik Dominiken ap kontsinyen fe kompromi padan la bay priorite ak proteksyon do amoun o nivou nasyonal e internasyonal. Beke nou kontse manti. Paske le wap gade yon blak ki genye paspon Dominiken Aisyen ki naturalize Dominiken pepe aisyen. Yo depote loui. Oh, oh. <laughs> yo depote li gen paspo Dominiken yon ame. Yo depote loui. Genen moun yo kontre, yo arete yo. Denyen man gonde respekte, yo te fè ansama vek yon rograde nan lame Ameriken. Li tal juje ansama kyo. pou ki sa ou chwazi maltrete fe frekansit ya pasko ou el blak ou kont sa Haitien oui. liye pou en boule. Se sa ou. Danye man gon Haitien ki gen nasyonalite Kanadyen freze se bienembe, ki an Republik Dominiken. Li gen divers ebiyen bil fe gwo investisman na kesyon imobilye an Republik Dominiken. Me sa pa empèche yo maltrete liye. Sa pa empèche yo rabe se li a koz kou le pol. <laughs> ok? Yo fin pran li, se le ke la pran le piyes montre ke le se kanadiye, men paspo et cetera, le sa ou pran lman de ekskuz. La ou antre nan kesyon rasis, sa pa ge raponsan avek kesyon deportasyon moun ki pa legal. Haa! La si gen plet, Dominik dupi, jiska prezon biye fe travay li. E pou nou avanse, mèdam matmoazèles e mèsyè, gouvenman Haitien yon, ansame avèk kominote internasyonal la, toujou selon sa ki ekri nan not la mapal ansame avan, konè trebiye travay la republik Dominiken fe pou Haiti trouve normalitel, pardon. E la migran yo vin augmentè sa vin deranje ekonomi lot peyi ya. Men jiska prezan nou pou kon resevo a oken si etere nan men tou de sekte sa yo pou defon la Republik Dominiken, okay? pou efwa ke lap fe pou yon meye gouvenman migratoi, padan ke yo konen Fuck yo, yo fuck yo même. Yo, quand on si stabilité, la question yo pas dans Question stabilité, yo a, yo a le long budget qui buts, ils viennent voter. Puis de si des qui viennent débarquer, ils viennent déranger, l'économie de déranger économie la caïo. Donc, ils ont fait tout ça, ils sont capables. Ils ont débarrassé pays yo, yo de haïshes qui illégal. Ils ont fait comprendre ke que question droit moun, ils ont fait gros et Et non seulement ça tout. yo batay pou yo gen yo meyè gouvernement migratoi, padan ke yo men yo kontinye ap travay pou kapab garanti stabilite la kay yo. E pou fini not sa, yo fèk kompran ke, yo pren trè trè zo serye plit, yo depose sou dosye sa. Dominique Dupuis depose plit plizye kote, La Republik Dominikèn di li mem li pren trez o serye chak pleit. A pati den not sa, mèdam matmoazèles e mèsyè kompran bien, sa ki eksplike la dan. Eske kon ya la, la Republik Dominikèn kap deporte les haïsye... Se kèsyon, reynyon sekre ki te fèt, Dominique Dupuis, e responsable kabine premier-ministre, yo mada binade chwazi kandida, Dominique fachè paske yo pa chwazil, epi kounya la, la republik Dominiken di kel frekansite, li chwazi depote le zay. E Mète tèt nou sou zépol nou pou nou kompren. <coughs> A djè la vis. Mète tèt nou sou zépol nou pou nou kompren. Se si Dominique Dupuis, nan pe se yè kompren bagay yo, Si goun reynyon ki fèt frezise. Ok? Reynyon an fèt, yon reynyon se kren, ok, prezident lot pe ya ansanman avèk responsable akay nou. Tagye kesyon, pase mbat la mbakone. Se eksplike yo ap eksplike ou nan tou dek an. Men ou se granti si moun, mette tèt ou souze polou pou kompran sa kap pase ya. E se analize pou kapabwe, ki sa tagye nye? 10% verite nan de deklarasyon sa yo. Deklarasyon Dominique fache parce ke la Republik Dominikene pou mbiye di Louis Abinader se pali li chwazi. La Republik Dominikene fache depote les Haitien a koz yo temande Dominique jere kesyon kanal la gouvernement Haitien pou gonjan pou loue kesyon kanal la epi Dominique fache epi la Republik Dominikene di Men repons depotasyon. An nou prete de deklarasyon sa yo. Men chèr kompatriyot, yon reynyon ap fèt. Abinader la, Dominique la, e responsable kabine, premier-ministre, epi premier-ministre. Sè ta kèsyon e <laughs> ko zè kandida ati kap pale pou proche eleksyon an peyi da iti, Yo rale Dominique, ansama avèk Maniga, yo di yo chital la, epi yo di Abinader, nan dè moun sa yo, chwazi yo moun wap supporte pou prezident pou peyi da Haiti nan poche eleksyon yo. Epi Abinader chwazi lesmi Maniga. Epi Abinader ki chwazi lesmi Maniga, epi, lesmi Maniga. epi rapidman, Dominique fache parce que c'est pas li ou choisi. Et bi Réunion finit en kèd boisson. Koun ya la, mwen panse pou baye repons. Komprenne bien. Parce nan mouman aksyon sa pase ya, la Republik Dominikène pot ko pren desisyon 10 000 Haitien chak semen nan. Komprenne bien. Mwen pose se ke, medan matkwansel se mensyou, si Dominique fache, lè lè rentre nan peyi d'Haïti, sa lik ta suppose ap mène yon politik migratoa kont le Dominike pou ap di Dominike kit Haïti, a se lik fache. Se lik ap eseye bay abinade yon repons. Se pali mèm. Non. Mè se pi tok, La Republik Dominikèn ki pral depote les Haitien. 10.000. Sa ve di, a koz Dominik te fache abinade di, ou pa suppose fache pil ap depote Haitien? Kaman vreze se? <laughs> non, la, kade bagay yo biye pou nou kompran? Kade bagay yo biye pou nou kompran? Donk, a koz ke m fache paske ou pa chwazim, epi lot pe yi a di, mte si pose konta epi lap depote a isye. Sa pa fe sens. Koun ya la, an nou gade desyem deklarasyon. Nan desyem deklarasyon an, ou we bagay yo, an ti si jopi klasik. De, on se pousan, verite ou te kapap di, an dal. Nan desyem deklarasyon an se ke, son réunion secrète qui t'a faite entre la République dominicaine et Haïti. Et puis Louis Sabinader m'a demandé pour gérer la question canal-là. Mes chers compatriotes, attendez bien. S'il m'a pour gérer la question canal-là, rappelez-vous, dans septembre année passée, les paysans ont pris une décision pour construire canal. Je m'ai vous quitte ou, ou fâché quitte ou content. Canal SAT, comment c'est fait Les matéliques et présidents, les campé posez tête aux questions, qui fait le campé C'est toujours la République dominicaine qui n'est pas d'accord. Les Jovenel Moïse, vincamps, président, rappelez-vous qui qualité de marche qui est fait? Monte des diverses diverses rencontres diplomatiques te faites sous question construction canal canal. La République Dominicaine dit non, Haïti peut pas construire canal. Et à qu'elle kilos, te 11 lui même. Ok? Après tout procès qui te fin fait, noir sur blanc, à l'époque c'était Claude Joseph, qui était ministre Affaires étrangères, frère et bien-aimé, Haïti, devine pote la viktoa. Ouwi, nou ge doa pou nou konstitui kanal nou. Kanal la pa avanse, la pa avanse, la pa avanse. Ebyen kounya la, frese sebyen eme, nan kesyon kanal sa, la Republik Dominikène te Kembek lo Joseph, nan dan. E se, a koz ansanp de desisyon tapen ayo, Nan epok sa, ki te ale anfa avèr peyi d'Haïti ke enterè la Republik Dominikèn, ki te la koz yo tap gale sanksyonè, met nou y nan menm lis ansam avèk le gang. Rapplode osi sa. Mèsenè pase sou teritwa pan yol, rentre nan peyi d'Haïti ge plizè foto pe païsyen. Rapple ou nou tap gade, kote wè mèsenè yo te tout devan pale an Republik Dominikèn, yo tap fè foto. Yo pase, epi yo rentre nan peyi d'Haïti, ki sa yo vin fè, 7 juye 2021, yo asasine Jovenel Moïse. Mem jou yo te asasine Jovenel Moïse la, travaye nan rivye masak kampe, milite Dominike te envaye, yo raple ou moun ki tap travaye yo yo kouri deye yo. Donc, c'était Jovenel Moïse qui t'a fait résistance, qui t'a montré à Binader il a construit le canal lui-même. Donc, ça t'est capable d'arriver dans l'époque. le canal là t'a fait là. bon pas de gagner colonne vertébrale pour te correspondre ensemble avec la République dominicaine. Et pas oublier mes chers compatriotes, la République dominicaine te finanse kampaye Mateli, 1 milyon de dolar, an menm ta tout te finanse kampaye. Madame Aniga, Mirlande pou m bien explike nou, yo te bay 500 mil dolar. Yo finanse kampaye, dirijon Haitien yo, alo, kandida ki pral dirije Haiti. Yo finanse yo. Dok si yo finanse kampaye, ou gen de desisyon wak apran. Ou wak atake entere la Republik Dominiken. Fer espou. Gonjan pour camper dans les îles. Il y a des travaux pour le faire. Pour capable faire manger la caille. Ce n'est pas bon pour la République dominicaine parce que c'est côté le bralvan. Si vous mangez la caille, si vous avez à planter, les qui traversent en République dominicaine ka travailler là-dedans. Côté dominicain, il y a des gens qui mettre dans champ parce que dominicain ne peut pas travailler dans champ château. Donc, ou même supposé toujours être nan niveau esclave, et bien même pour toujours apprendre. osi semp ke sa. E bi ma chèr kompatriot, Jovenel Moïse asasine, yon ane pase, de ane pase, peyizan an plen nan par rapo ave kalite de decepsyon ak emilyasyon yon apren an Republik Dominikèn, yon deside konstuit kanal. Yon di, vle pa vle, travay la te koman se fet, li kampen ap kontinye avansel, nap, nap pesel pou jiska sken tombe nan rivye masak, nap fè sa nouge pou nou fè. Le an te pren desisyon sa, tou plim sou do Dominike leve. E rapidman, jounaliste ta pral envaye. Ebyen, kesyon konstruksyon kanal sa, ta pral mondyal frezise. E nan epok, la jan ap remase, moun ap debake, yop konstruy kanal. La Republik Dominiken lanse yon premye avetisman. Li di kampe konstruksyon kanal la. Sin pa kanpe konstruksyon kanal, sa map fèmè fontyen. O-o. Oh, oh. De manyen unilateral vreman, li pran desisyon. Le premiè fontyen ki te fèmè, se sa wana met la pep ayisyen rap li ou. Pase konstruksyon kanal la yo pala de mèm. Pou kantite glok ap rentre sou teritwa ayisyen pou fè manje, kantite n de kontravesse alachte la republik dominiken, nou pap ka alachte lan, kom aske nou gen bagay lakay nou, yo santi yo ap pedi lachan. E rapidman tou, peyizan tou di pa gen problem nou, nap fe men barye pa nou, pa gen bagay kap soti sen domen, pase se rentre nan peyi da Haiti. Mèdam matmoazèles et mèsyè, te goun reynyon ki tapra l fèt. Reynyon sa, pandan ke l ap fèt an republik dominikèn, E fok mwen di ou tege pluzye ki te fèt nan peyi d'Haïti, le ekip SDP tege tan Chita ansama avèk ambassade Dominikè nan peyi d'Haïti, yo garantil ke syo konstruksyon kanal sa, yo ap kampel, yo te di sa. E raple ou, responsab Besap, al epok se te jantel, Ministère environnement, ensemble avec Ministère qu'il dit, Maré Complot, yo. yo, pas jamais débattu dans l'espace-là pour porter assistance à paysans paysan -fraisis. Et yo te même déclaré, si Haïti te droit de construire canal, c'est depuis 1804 yo Toutes si ces déclarations, ça c'est pour faire la République dominicaine plaisir, pour que yo pas dérangé Abinader parce que c'est la caille y a une série de constructions ne ont pas perdre. Parce que si y ont pas contre la République dominicaine, y prend position pour Haïti, mesdames, mademoiselles et messieurs. Qui ça qui pral le passé? Et bien depuis c'est intérêt au gendre boh a route ont Parce que Abinader, par se l'a sanctionné. Elle gue contrôle le pays, il pas pas quel soit côte ou débarquée, l'ap l'a fait marrer les deux poteaux. Donc gens ont obligé à prider, dans le dossier. pandan delegasyon peyi d'Haïti ya, an Republik Dominikè nyo al diskite, rey nyo an fini an kèd poason, responsab Dominikè frape mè sou tab, neve, aïsya nan de riable ou fache koukong, e pi pandan yon lot bo a ou pa païsè, pandan yon nan peyi a pe ou pa komèm travesse la kayo nan, la Republik Dominikè pren desisyon ou fè mè tout fontyè, nan siyèl nan dlo sou late ansama khaïti, Decision, li pren desisyon li, li djors femel, paske ou men mou di wap konstuit kanal. Komprende bien, wè papayisyen? Li di la feme foun siye ansan ma vò, paske pou manje pasoti la kay li, rentre la kay po pou manje, a koz ou deside konstuit kanal, pou ge manje la kay ou. Komprende bien, wè papayisyen? Komprende bien, sa map ekspliko la la. Jist paske ou deside fek anan le pil di map feme. Nan yon semen, te gen yon pil pleyen pou kantite si defisik fet. Ekskuse. Pou kantite si marchandise ki gate. E nou tap suiv fra se se bieneme. Chak kontene ki tap rentre nan peyi da Haiti. Ki po te pot te provizyon pou vin von. Yon fe plizye jounan oute. yo tande fonte si feme, yo pa retoune ansan makyo, goun pa ket moun ki gran goun an Republik Dominikèn, yo pa al separe l bayo, se jete yo, jete yo. <laughs> Men nou sa wot touen, fwam di nou sa. Nou sa wot touen. Tout manje ki tenan, gwo kontenay yo kap debake Haiti, tout provisyon, pil banan, pil povon, et cetera, pil poul, pil zè, Yo pa mache distribye yo, se jete yo jete yo. Nou tap gade gwo kontenebon nan yo ap jete, yo pa al mache separe yo bay Dominike. E sil vou ple frese se, pande yo ap jete yo a, ti sakre sirive nan maket la, nan epok la yo te chewi. <laughs> Ou ka a komprende sa. Te vin rive nou epok, moun kap fe ze nan peyi ya, se gwo manifestasyon te fe, al depoze ke ze sou plas, paske yo pak avan yo. Lo fan pil defisi, men nou men, nan peyi da iti, diaspora, te leve kampe, met ansam, avek peyizan nan departman odes, jiska sken nou mete kanal la nan nivou sa, bieke jiska prezan, kompati gabyon ki poko fini. Mè mè chèr kompatriot, nou pa pren presyon, nou fèl, nou fèl net. Mè, apati de tout sa yo m fin de eksplike ou lala, apre Ariel Henry fin tombe, mè chèr kompatriot, nou pral konè se Ariel Henry ki supliye a binade pou di fè mè fontye ya. A se mè mè mwen mpato pres, gen ti bagay mwen mka manje. OK Les gens qui ne pa Bato, ils Mais les gens qui sont fondés la majorité qui dans pays d'Haïti, c'est en République Dominicaine, yo Eh bien, immédiatement, ferme les frontières à Gasson, ça pral le fait, les Haïtiens, de camper sous construction, parce que moins même qui je même le dit de construction, je ne pas. Et... Dil-dil pa ka fel la freze se, se pa tante le pa tante, no? Li tante non? plizye fwa. Paske rappele ou yo te vwe yon komite sou kanal la pou al fe evalwasyon. Le yo rive, chita ansam avek ekip komite, monte de san, an yon pa fete. Apre sa gon sel ri men kap kouri, yo pral kante konstuksyon kanal la pou kejou, pou yo kapab fe evalwasyon. Gardez si la construction a bien fait. Mais... Eh! <laughs> bagaille comme ça, papa fait, non Tout le monde dit pas que bagaille comme ça. Parce que dans le pays d'Haïti, des pourtants de Poutan, donc, rime et courri, on m'a dit qu'on est le vérité à 55%. Clair. Gon gaï qui fait, frésisseur. Paysan dans le département non, de la décision dit pas que bagaille comme ça. On fait l'évaluation, on continue continué le travail nous-mêmes. Pas qu'on perd du tout. On n'a pas avancé. Et pas nègres ont plein vraiment pour qu'ils soient capables de construction ce canal-là. Là où ça pas marché, ils ont regardé comment ils sont de retirer de mettre la police parce que qu'ils connaissent la police nationale. Bon, pas qu'elle est capable de faire. Et la police nationale, elle a fait tout le gaz sur ce canal-là pas ne pas résister. Elle avez tiré juste pour faire la République dominicaine plaisir, tout simplement. E le ap fè jan de aksyon sa yo, ou ap pose tè tou kesyon, eske se la Republik Dominikèn ki peye yo? Sak pase, yo mare nan pi etap Dominikèn. Dirijan nou yo, sak ap pase yo lòd la. Ebyen, nou dibe sa pap deplase, peyizan di, pa genkanpe yo ap rete la, pou yo konstwi kanal paske fòk yo sisman pran imilyasyon. Le yo wè sa pa manche, frèzè sa, bienemè, Yo di kounya la, yo prale chèche materyèl pou pote vini. A chè la vi sa ou. Mwen men, sa ke m regret, vakabon sa ou nou pat ba ou akale. Nou pat, pa yon kanal la te sipoze, ap ben yon zo yo pou yo kite san ont, pou yo kite tret. Yo toune yon dezyem fwa reynyon fèt, yo anonsè nan twa jou. Nan twa jou frese se so bienemè. L'Etat Haitien ap vini ansem avèk materyèl pou konstruksyon kanal la kapab avansè. Tout moun kontan. L'Etat pren responsabilitel. Se sa tout moun tap mandè. Se tre bie. E bi me chèr kompatriot, mouman fin passe to ajoude le yo te bay la fin boule, yo retounè nan espas la ankon. Le yo retounè, me monsyonè yo pa monsyonè kesyon materyèl la. Se jounalisyon ki pral pose kesyon, se sak fwa woy yoge en sa kont medyan li, oui. Wi. Pase, mbap di tout, men la pli paradzio tradisyonel televizyon freze se, ave yo kesyon kanal la yo te jere lui, kler. Ah ah, pap pap la yo te jere sa, kase fe yi kouvri sa pou la Republik Dominiken, yo tap jere sa swa, oui. Wi. E kal? Kè swa koto pase dirijan isyen yo nan bo bagè problem an sa mak medyan li. Man dem sa rou fè ou bak mounen. Pase kamera sou ou, achiv yo rete. Lese nan televizyon walo, mwen nan radyo, ou fin bay deklarasyon wale, pi yo se rebant lan pou ou. Yo kapajan mre ou lal, ou ok, ke lte pale, pi se fini. Me rezo sosyo a papadono, labra le achiv la se pou sol moun ki ge videyo wale. E lek moun nan poste videyo A gen lot ki gen ta down lot li meton kote <laughs> Gen ta foun achiv pou dosye sa kanal Chak videyo ki soti chak, deklaras, chak deklarasyon ki fet pepa isye Li down lot li di meton la Nou etel nou fichel di pose la Nap ton deklarasyon kap vin apre Poun komparel par rapport avek sa ke te fet avan Poun nou we Eske Son bagay se riyan ke wap jiri. Le ke mesye yo retoune pe payise sou kanal la, le yo fin bay rego djan syo, jounalist pral pose kesyon, media anli. E yo kapabwe, pou kesyon kanal sa, se plus media anli ki te promote l, radio at televizyon an peyi da iti, pat preske kampe nan lin sa. Ok, raple yo. Ebyen mesye yo kompatriot, jounalist pose kesyon, kote materyel yo, nou te bayi, 3 jou pou yo debake sou kanal la, pou vin ede peyizan yo. Woy, neg yo komanse mte, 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 woy, nou te di sa vremen, yo ki problem kawotchou, mwen, depi lesan desi komanse, ou veyon ba makak sou, sou kanal la, ou veyon ba makak fè ou role, fè ou toune kawotchou pou nou metan ba materyel, paske si ou se reprezentan, Otorite ki piro nan l'Etat ou vi nou di m nan 3 jou materyel ap, ap debake, sa ve di tout bagay getan sou kontwal, se mette nan ap mette yo sou lot materyel pou trene yo vini nan departement, se choufe nan ap cheke pou kon di yo, se la polis, se e bakop, e se kotej nan ap fome pou nou vini ansem avèk materyel sa yo nan departement pou travay la fet, 3 jou ou bay, nan 3 jou yo ap debake. Ou pa ka vini kounya pou dim yoge problem ka wot chou? Koman fe ou te dim to ajou, epi kounya la ou tou nou vini dim yoge problem ka wot chou? Sa sa vle di. Se nan betis yo ap paso, se tan yo ap fopè di, chita palan pil, tout bagay founou chita pale, founou chita, founou chita, founou chita, epi tan ap pase, epi enmian li menm la multipliye strategi pou bloko nan sa ke wap fè ya. E ki eskap fò pè di tan, se mèm haisyen parè yo, li mèm ki se tchoul, ki se esklav volontè, ki di, e, eh, en sa pa bon pou mèt mwen, fò m batay pou m blokèl. Se yo nan rezon ki fò wè, nan peyi da iti yo batay pou ke kesyon servis intelijans tan, pou pa jam gen wè. Pour un pas chambre capable de fonctionner le territoire. Parce que, y'a qu'on est dans niveau de l'État, c'est coquin, c'est mesdames, c'est agent double que y'a y'a. pas honnête, peut pas ici, y'a pas des vrais haïtiens, y'a pas des nationalistes et des patriotes. C'est agent double, moun, ça y'a y'a. Parce que, comment on comprendre, ou débat qu'on vient dîmer, dans trois jours, map joué une matérielle, et puis l'autre, on n'a pas même mentionné ça, c'est poser une bonne question. Sou te sensè ou tap vi nou di, pe pa isyen, spesyalman nan departement nan des, mbrezante ekskuz mwen. Pou ki sa mbrezante ekskuz, mwen te di nan denye deklarasyon mnen, nan 3 ajou, ge materyel ka prive. Men malerezman goti problem teknik, ge kekna yo ka otu yo pa mwen, dat nou te bayi pou yo te vini, an malerezman yo pap ka vini. Map kebe nou informe. Mem sa ou pa mensyone, yo vini wap charabia, wap pale lok koze, ou pas parler causer matériel qui t'a débarqué c'est non forcer forcer questions, question poso question contre matériel contre matériel contre matériel contre matériel c'est les on pral di ou pa gen pas o chou ça son parole ou ba moun kembé mais comme étant donné moun dans département nord est gon facé ou t'a chéri parce que l'ennemi, ont été camper sous l'autre bois li te dit même il pas ans pour bataille pété entre les haïtiens parce que le connaît nous pas entend nous pour longtemps Yo kon mentalite nou tre tre bien frezi se. Ok? E ou, ou rappele ou te gen yon jounalist dominiken ki te fe apel ansama vek barbekyou. Fou kar kompren? Se telman nou trete, oui. Se telman nou kraze laka e nou pou les etranger, oui. Se telman nap detu peyi nou pou nal konstu lot kote, oui. Pou jounalist yon lot peyi, kan pen an televizyon pou l, l di li fe apel ansama vek barbekyou, pou li sot kote le sotise la ajan pou l'peyel la peyel la ajan pou debake nan espase kanal la, pou fizye moun kap fe konstruksyon yo. Telman li fasil pou nou manje fre nou, pou nou fe yon lote ki plezi. Palavem, komprenn biye frezise. Esko wabaga yo? Ebyen malgre tout sa, me chèr kompatriot, ansama vek Djaspora nou te kampe tof. Jusk aske glou rentre nan plen Maribaro e jounen jodia ge an pil duri ki tap fet. Le ou gade kesyon kandidat si deblozay ki te pete nan reynyon an tabinader avek gouvenman haisyen e dezyem versyon zeyan se kesyon kanal ant dirijan yo ki tap diskite nan sal la epi deblo zay pete. Lo gade dedosye sa yo, ki es wak fe plus pwa, ki es wak apablis fe konfians. Ki es wadi nan pati sa ge 5% la verite la da. E rapple yo, le kesyon kanal sa kantite aisyen yo te depote, ouve pot pren aisyen. Te vinrive pep aisyen nou moman, Anpil Haitien te montè karavan an Republik Dominikèn, yo tap retounè nan peyi d'Haïti volontèrman. E le aksyon sa te passe, ajan imigrasyon se domè yon te fache anpil. Yo te fache anpil, anpil. Rappele yon pou ki sa ke yo te fache. Se panse ke lese yon menm kap kou ide moun yo pou yo ap fè vide yo, yo pren plezi la dan. Lès que yo rentre moun vous moun chercher, etc., vous allez ça, yon allez gagner. le téléphone, vous allez un paquet de bagaille. Mais laissez-moi volontairement qui ramasse ce paquet, vous allez pas prêter de ces domaines. Vous allez décider de prendre plus retourner la kayon dans le pays d'Haïti. façon qu'on a maltraité, façon qu'on a volé affaire ou pas qu'on encore, ça te dérange, peu pas ici. Pour question canal ça, vous allez fermer frontières. Et jusqu'à présent.. pa gen fon tse ki louvri ofisyeleman, se jist yon kouloa komensyal ki genyen pou kesyon kanal la. Alo, nan kesyon kandidat si, e pa wol kanal ki pale, nan reynyon sekret ki tap fet la, me chèr kompatriot map kle ansan ma avon, me map bo oposisyon pam, moun plis ouè kesyon depotasyon an, nan dosye konstruksyon kanal, ke yo di pou pran desisyon an, o liye de Dominique Dupuis ki fache a koz Abinade Pachouazil kom potensyal kandida. Man men ma bo pozisyon m kle sou dosye, paske mwen suiv koman kesyon kanal la te fe la Republik Dominikèn mal, yo pran an pil desisyon Yo depote Haitien, yo fèmè fontyen, yo fèm pa kèd bagay. Mpase, si se Dominique ki fache akouzabina depache wazil, mpase, se nan peyi d'Haïti, ta suppose goun repons. Se lik ta suppose ap atake etirel et Dominique en Haïti, et cetera. Et jusqu'apre, zan nan ansanp denonsyasyon plente, yo pote yo, yo denonse fason yo ap viole dowa a isye, yo pa dou pa gen dowa depote. Debi mounan ilegal, yo kapap depote lou gen dowa sa. Me se fason ap fet la. E koun ya la, nan chak mal ki rive, map kle ansan ma vou, toujou gen yon oportunite jodia, la da. Jounen jodi ya, an pi la isye di ket me. <laughs> e nou pa ka fè men fonciye yo, panse ke... Ki kote nou bral manje, mi atan. Raple ou ki kote si tete an fon ti a te fe fe men. Nou te manje ou. Plante la te la kay nou. Plante la te la kay nou. Se vre gen de denonsyasyon ki fet, gen de plante ki depose, a le chel internasyonal, se tre bi. Me kounya la, ma prete ton aksyon gouvenman a isi an pral pose. Nan kesyon agrikil tsyou freze se. Dans la question agriculture, je vais tant d'actions qui prennent pose. C'est ça qui est important Proposition pou kanal, Proposition pou haïsien, pour Proposition pour le canal, pas de problème. Proposition pour les Haïtiens, c'est très bien. Mais qui action la pose dans le pays d'Haïti pour que l'autre pays assiste à fait capital politique sous la vie de chaque Haïtien qui vit sur le territoire. Pendant que nous avons la caille, nous avons fait campagne pour les Haïtien tourner. Vini, l'État mettait tel tel code disponible, tel tel disponible. Vini travail la caillou, entre vini travail Pendant que, n'a contrôlé foncière, n'a mettait qu'un e service intelligence là. Pas seulement pour pays d'Haïti, mais faut des agents ou en République Dominicaine, gens que tout pays fait. Parce que c'est pas seulement menace qui sous territoire pour nous, qu'il y des complots qui marrent, y'ont pas marrent sous territoire, y'ont marrent au niveau international. Gede komplo kap fèt soudo peyi da iti, se pa nan otel pet yon vil li montè. Li montè o Sétas-Uni, li montè Kanada, li montè an Republik Dominikèn. Depose plèn, se trè bie, me aksyon pou nou pose pou sa ou pa repète ankon, se li mèm ki ekstremèman importan nan mouman. Donk, jounen jò di ya, nou ke yon gouvernèman, E nou genyen yon konsey presidansyel. Konsey presidansyel la apmande, fok genyen remaniman ministeryel. E nan remaniman, yo kle sou sa, genyè troa minister, minister sa yo ki anba kontrol gari koni, yo di moun sa yo fawo vou e yo ale. Dominik Dibuy, minister finance lan, e la justice. Ok? Moun sa yo fawo vou e yo ale, moun sa yo fawo vou e yo ale, pou yon remplase yon. E yon plenye tout frese se biene me, gouvenman pa bay rapor. <laughs> gouvenman nan kat mwa pa regle, an yon ki serye, me ki sa se pete a regle tout? A la ve. A pa regle an yon. <laughs> se gen pou ale, se tou de ekip yon pou nou ale, ou frese se biene me. Ki sa yon regle yo menm? Kounya, lòt zi lòt yo pa bay rapor, yo pa fè travay yo jen wot a supose fel. Me, pa bliye, se konsey prezidansyel la ki fòmè gouvernman, an pil minis an de gouvernman, yo se reprezentan an pil pati politik ki gen reprezentan yo nan konsey prezidansyel la. Eske sante ya apmache ki nanme SDP ? Gérard Gilles va ou lè nan konsey brezidansyèl, nou l pa bay reziltat. Lopre Emmanuel Vettilè, yon lot brake BNC ankon. Ki genye, Ministè Agrikilti ak Environnement, Petite Desaline, Mè chèr kon batriyot, Ki reziltat yo bay, Zè yo barek, Mo yon chalou pato del, mèm li fon nan balan mè ya, e nan zangil ye, bo yon remèd lò anpe lò fòm dousa. Mèm dak papa de salin de mou, blie, passe, li pa fè ti twit mba wèl avèk ti chemiz, e, e ti michan wou jenwa sou li, e yon voul nan la wè yon an do lot pou yon potel, papa yon se, papa yon se, bata yon kout l'Oksidon, Lèk si dan an kontine manifeste, wè oui, mè mè mè, jò salm dè di dousa, mè ap chanje peyi ya. Kotel, nou batan delol nan zangi, eske l bay reziltan nan Ministè l'Agriculti, eske gè asistans ki pote ansama vek dirijan nan departement yo ki pren responsabilite akompanyen peyizan pou konstitu kanal, nou? Men pi to se ton zan ton wè ti foto wap fèt, denye man mtap gade minis agri kiltiya ki ansama avèk responsab EFA wò kap siye et cetera. Tout se bobin dat mèm konen EFA wap batay kont e sekirite alimentè nan peyi da eti vin gen plis e sekirite. De pou wè son gouvenman ki kole ansama avèk kesyon ONG pou ki pose pan ek serye wap regle pe pa yisek. C'est le, -ce <laughs> le gouvernement qui croit en ONG, le catastrophe. Parce que c'est là pour le faire Le gouvernement qui croit en aide, qui parle et travail, Il croit les tremblements de terre. Et il a prié pour ça. Il a prié pour le cyclone frappe Haïti devant derrière. Il a prié pour des le gros catastrophe naturel dans le pays. De quoi, pour que l'organisation internationale capable de débarquer pour faire photo et puis pour joindre l'argent, pour joindre manger. Ne pou yon gouvenman kwen nan et bokipo bagan ek sirye ka prigle. La priye pou gen katastrofe. Kwa moun te ka kompren, soti jen pou rive novem, yo anonsen sezon siklon. Epi depi nan mas nou pa komanse netwaye kanal, nap ton lo a monte pou plis moun mouri. Epi pou nap di, instance konseyne yo, kominote ite nasyonal lavi ne de nou pil et gap debake. Le ke trembleman de te ate pase nan gran sud, ou pason je ki kantite laj, an tan zan tan, yo tap promet a iti. Eske sud la devlopè, l re konstruy pa la avèm nan, l wavine pi mal? <laughs> Sou a rye l anri, sa bay 500, sa bay 1 milyon, sa bay 2 milyon, sa bay 500 milyon, sa bay 400 milyon. Milyon, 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 milyon. A rye lap mache siyen, le siyen, le siyen, le siyen, le siyen, siye, mil... kote kote milyon sa wapase. Komiye kaj ki konstruy? Komiye moun kap bien viv? <laughs> Depou moun gouvenman kwen nan et vreze se yo apriye pou ge katastrof. Prok a jwen ti mami diri, a ti sachè bonbon pou bay pep. E sa yo pa pase grangou, o kontre se augmante yo, augmante volim grangou gran moun. Lo apren la valas ki gen minister travou publik nan men. Dime nan komye komyun ki gen kouren nan peyi da iti, ki travay ki fet. Komiye kilometre oud ki gen tan fet, li bay rezilta? Non l pa bay rezilta. Kelke swa minister otara li, apak gen reziltak bay? Ako ken reziltak bay? Kounya la le wap gade CPT, En même temps, tout va garder gouvernement, son 6 à 9 qui ont dit, une lot. l'autre, j'ai fait fait -si cocher comme ça. Donc c'est tout l'équipe qui frères et sœurs bien-aimés, qui a mal joué sur le terrain. Ça a pris des changements, ça a pris des changements, qui est-ce qui a changé Bon, nous, tout des a mal joué. Pour dire changer ça, il faut que vous ouais. ça a mette en dans le gouvernement, Yo même action que vous avez posé Son konkouvor lè kap fèt epi wap mande lot la pou yon chanje, jè jè lè ki kote. E yon repos premier ministral di men, Juska prezant direkter jeneral yon nou poko dan pou yonou, base, CPTA, yon pou yon nou, Sak basè, andan se pète ya, Le prezident yon manche yon leve sak la jan, Nan men chak direkter jeneral epi yon kite yon la. Son konkouvor lè kap fèt nan tèt pe, Yon pe pa isye, mwen men mwen mdou sa deja. Ok? E men kounya la, Poun proun desisyon, poun moun san ap fèt? Mwen se defwa nan la vi, sa ki kon fè, ou mal pou, pou pran yon desisyon pou soti nan, si, nan yon sitivasyon, se passe ke ou gen tro ap kote wap fureme wap jwen ti moso. Ti moso, ti moso, a si sa fè, me ou met fèm mal, ou net la mab jwen ti moso la. Sa vi nou fò pa jom kapran responsabilite ou. Mwen konsyen ke kantite manje kap soti an Republik Dominikèn rentre nan peyi d'Haïti. Men fò kompran tout sou tek manje sa emilyasyon wap pran. Fèm e fontyon, lòk fontyon. lan fin lak fontye ou kounya la, an al plante lak te bomre. Nap femel pou ke nou kapab aranje lakay nou. Forma chebi nasyonal la, gonjou pou Republik Dominik, kenyonjou pou Haiti. Kle? Mal plante lakay, mwen mwem feme tout fontye mwen samavon. Ou nou ka toujou pa ale, pase mwen konen gapi la isen kap vive lot boye, ou deside rentre, mwen kite kouloa pou yo rentre lakay yo. Pwede mwen ap jere sa ansamavon, nan peyi, mwen batay pou mwen gen sekurite. E pi mwen kontrole sou tout fontye atou. Mwen mette bon jan, sekurite, mette milite, mette besap pou kontrole. Pou mwen kone ki es an Republik Dominikèn, kap vide zan mwen konsa nan peyi da Haiti paske eksper nan Nasyon Zuni yo explike, an pil zan mwen jounen jodi a ki rentre sou teritwa Haitien pou vin terorize, se an Republik Dominikèn yo pase. Dok gede policye, gede wograde nan la mey, ki implike nan kesyon trafik sa mag bal sa, medan matmazelzi mesyou. Ok? E me kounya la, map kontrole fon tsyam, map plante lakay mwen. Padan map plante, map netwaye lakay mwen, map ma revole. An menm tan tou, map fe promosyon, map mande a isi retoune lakay yo. Ge de desisyon kon ka pran? Ke de aksyon ka pa pose, san kon pal tire pie, ni di betis, ni fon, ni fon paket skandal la Republik Dominikene. Da ye, makle anseman avon nou ge plus aise ka vive Republik Dominikene ke Dominike ka vive sou teritwa aise. Fè, men ti fon tiyo tout dou seman al planti la te. Nou man resenti, nou nou di, fok nou debloke peyi nou, tout gran ou tiyo debloke. Gangi ki kampe sou out lak mette pospeyaj, nou pase sou fiel yon, se l'eta nouye. Pwenboul. Aise yon retounen la kay, ou na planti la te. Ça ne doit pas être Là, on crée des conditions pour que nous-mêmes de passer pour rentrer à la ou rentrer à la caille. Et on ferme les sous ou ferme les sou, sous. Nou ta nous ta, parle, ta, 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 ok, nous rêvons là. Ou besoin de visa pour traverser rentrer, c'est nous-mêmes. Pour que nous al passer un mois, une semaine, etc. Dominique a passé dans le pays d'Aïti, besoin de visa. 50-50 bagages ou fait. Gon kantite bagay, ka prentre lakay mwen vin von, map konsome, fok gon kantite ksoti lakay mwen kale lakay yotou pou lvan. Sil pa ka konsa kesyon relasyon komensyal la, an kapel la. Mwen chèche lot zami, gen Meksik, gen paket lot peyi nan Karaib la, ma lachte nan meyo, mwen van yotou. Ma nou fè diskisyon ansan mwen avon nou. Fè diskisyon ki sa. E miye, imedyatman nou pran disposisyon sa yo nan diplomasy ya nou gen moun ki kompetan, nou gen yon servis intelijans ki red, ok? E nou gen yon gouvernman ki pa kwa onpi, nou gen prezident ki nasyonalis an menm tan patriot freze se bien eme, mba ka chedi yo, bagay yo pa ka pa chanje. A isi an sou travay li ka travay. Te a ka fe manje. Mdakon ansem avek zanmian ki di, nou pa prodwi ase me. Poun prodwi ase sa pou nou fe. Travay pou nou travay. Pa prodwi ase nou an, sa pa vle di pou ap machet tout kote pou ap pren emilyasyon. Jounen jodi a gade bou ki nan fason. Kelke swa koto pase an Afrik freze se. Pey ki model pou konti nan Afrik la aktuelman la. Si tou nan pey ka pase mize yo. Se bou ki na fwa soyo rale wi, oui? adje, se bou ki na fwa soyo rale wi, oui? me chè ou kompatri yon, pou di me ki sa yo ap fe, tege gran goun an peyi ya, yo akompanyen peyizan, la men an peyi ya yo di la men, fok li travay la te tou, li implike nan kesyo travay la te, yo ap batay pou otosufizans alimenter, e non selman sa tou, la kay yo, Yo gen l'ekol, yo metek anpe, pase pandan milite ap travaye la te, yo ap forme ti moun yo pou yo remen pe yo. Oui, yo ap fè sa pou yo remen pe yo, paske yo senti gon model edukasyon ki bay. Depi ti moun nan tou piti, yo ap bourè nan sevel li peyi la pa bon. Yo ap batay pou yo organize yo. Il y a bataille pour organiser organise Gon série de gros compagnies dans le pays de la France qui ont pillé la richesse de kayo. Il y a une série de gros businessmen qui ne paient pas les taxes. Tu ne pas des choses comme ça. Depuis, c'est ça qui te signé Tu anile ça. Tu dit fuck yo payer pas la kayo. de l'accueil. soufflez la richesse qui gen de kayo Et ne fuck yo les renegotiations. C'est ça que nous avons besoin dans le pays d'Haïti, pas ici. Ok? Donk, jounen jodi ya, ge empil zami ki di, la Republik Dominikèn patisipe na destabilize Haiti. Mwen da kwa yo patisipe? Men, ki sak ven baka destabilize la kay yo tou? Kapasite nou pa gen? A la vem, nou ge kapasite ya. Si nou ge kapasite pou nman rekomplo pou ntou ye prezident la kay, nou nou ge kapasite. Donk, men chè ou kon patriot, ge lot ki di tou, C'est les États-Unis qui déstabilisent Haïti. Ok, pas de problème. Mais ce n'est pas seulement Haïti qui a une relation ensemble avec les États-Unis. Il n'y a pas de pays qui a une relation ensemble ensemble avec les États-Unis. Mais les gens qui sont dans les pays sont honnêtes. Parce que Dominique n'a pas accepté pour manger, pour le manger pour, contre, pour le riche, pour, il a pour le riche. de faire côté-là, qui n'a pas qu'à manger. La bataille pour lui tout. Parce que les États-Unis sont de puissance. Qui est-ce qui n'a pas? Ta vle gen relasyon an sa mavel, pa lavem. Si tou nan karaib la la. <laughs> ok? E me kounya la, se model moun ou pral gen an tet peyi ou la, ki pre pou fe de sakrifis, paske imediatman blan ou an honet, la pou bli jan an gel. La pa an gel otomatik, nan la preman se piel. Men sou men mou deja, pa honet, imem li vin mafya nan kesyon mal honet li, yam bakache doucha, wapete pe pa isye. Mou kles ou sa. Jounen jwa joun diyan nan departman no des, le wap gade ki kantite djuri ki fet nan espas 3 mwa. Ou panse se podwi nan maka podwi? Jouvenel mwa yis ekspli kon peyi da iti genyen, 1 milyon hektate ki kafe manje, se selman 50 mil ki plante. Lo son ti nou epok kafe pey det independansou, gade ki kantite o ta podwi, Lo sot si nou peryode kon te suk te kon apvan an pil, raplo ki kanti te kon ou te kon planten, ou te telman genyen ou te apvan, sak pa se ki fe nou pa ka planten, jounen jodi an vin pi plis. Teknoloji avin avanse, ge kanti te te ou te bezwen pou fe yon prodiksyon, ge fase yo vin aranje yo jounen jodi, yo pa bezwen tout te sa non.

Pase lor ete nou ka fou ou selman ap akize entel ki responsab, entel ki responsab. Ou pa gen tapou chita pou reflechi pou di men ki strateji mbra l'employe pou ke mwen chanje situasyon la vi m. Lofin di se entel ki la koz ke map soufri, Ebyen, ou pa karetan ba avant entel, ou pa karetan plen fapozon aksyon. Don, kelke swa problem ou te gen ansama vek Dominique Dupuis, ta fe moun ap di moui, wi, se la mot, se se si, se se la, ki te men le deryem. L'esensyel, aksyon ke l'poze ya, ki nan entere peyi da itil, denonsel, pote plet, tout moun da akwa sou sa. Lo moun ralel di msep yon la mot, se se si, se se la, ok. Ou di la mot, te vole la Jean-Petro Karibè, yo sanksyonel pou 60 milyon. Men koumyen milyal te e? Se ne pa de pouen koumyen milyal de dolar. Kontre sla. Ave dispa sank minyon sel makte la ajan petro Karibè. Nan la ajan petro Karibè, inite, verite, lespoi, lavalas, pe achete katout deche biye. Kontre yo tout la. Gopil nek ki nan konsey prezidentiyel. Ki as ki mete yo? Se de sanksyon e yo. Sanksyone yo, sanksyone yo, se nan finanse gang, se nan drogo pe pa yi se. Tout se volè, m d'akor. Me gade bi, nan estalasyon konsey prezidansye lo, la, patwa lambè de la, ou patwa yuri la, tortite la. E <tus> moun zorey, avek kesyon yi, la mod, piyon la mod, piyon se si, piyon se la. E, e sakla yo m, piyon kiye si yo, yo tout se papyon. Yo tout se papyon. Sin ap jere kòs kèsyon peyi, moun ki desi depozon aksyon pou Haiti, ok. Mè se tizanmi, ba ay jalouz itizan mi, nou mè mba mele la da. Yo saksyonen la mat pou 60 milyon dola, la janpe trok aribe. Mè kòt resibili a yo. Sak nan mè mate li yo. Kobye moun mate li gen a gouvenman? Sak nan mè lava las yo. Kobye moun yo gen a gouvenman? Paye se pou sel klan, nou kmanje la janpe. Se... La valas e pHTK, inite, verite, tout pati politik yon net. E se yon nan bagay ki fò, wè, kesyon prosè l'ajan Petro Karibè pa ka fèt. Pendè tout moun te soti nan la ri, tap, manifeste kot kom Petro Karibè, nan gouvenman riel la. Se 500 milyon de dola yo leve bay Venezuel la ri. La valas plenye? La, eske la valas plenye, di l'ajan mal bay, fòk posè fèt nan? Yo aranje yo sou sa. L'espoi verite inite yo pleyen nou, pey achete ka pleyen nan. Men ki es ki nan la abou, ki es kap passemize, se populasyon. Yo aranje yo baye kob la evi, epi wapwe youn pa pale de sa, menm avoka ote ote chodevan banan tapman de kote kob petro karibe. Esko wè yo prononse sou pati sa nou? Ou kontra yo tou, Ariel Henry fon bel kou, l'ajan l tap ramase nan doan yo, li peye Venezuela l retiri det la. Se pa biye nou yo sezi, se pa biye moun ki vole l ajan, ki milti milyonè yo sezi, se pa kont yo friz yo pren kob sa yo ramase l bay Venezuela, me se l ajan tax, l ajan diaspora, l ajan la doan, l ajan la impop pa isyen, ki pat manje pou a yo fel bay la pure anko. Kale jour? Ah, ah. Et mesdames, mademoiselles et messieurs, nous gagnons ensemble avec nous, pasteur Moïse. les mêmes régions Guy Philippe. Ok? Li rejoignent Guy Philippe. Les Guy Philippe qui s'aggène pour faire. Pour Haïti sortir dans la situation. Parce que, bon complot qui pape tient. Je me faire appel encore. Pasteur Moïse, à ensemble avec nous, garçons, Qui fait appel encore une fois ensemble avec Guy Philippe. encore que. Que dans euh, NIP, ils souffrent trop. Pour que nous ramassé l'argent, soit dans l'autre département, ils vont à port prince pour nous gang. Pour nous gang, groupe policier qui est à la gang, groupe négatif qui est associé à la gang. Jodia nous dit que c'est ça le fédéralisme qui a mis des pays à dehors. L'argent grand-nous, c'est dans la grand-nous. L'argent la la sud, est dans le sud. Chaque département, a un gouverneur qui a gouverné pour nous finir avec la république criminelle, avec la république sanguinaire de Port-au-Prince qui toujours fait chantage. Il y a 10 bagailles dans que vous ne et c'est le réseau ça même qui fait que toute exaction qui fait mal sous le pays, c'est le porte qui fait. Comme vous comprenez que, je ne vais pas si vous avez un secret, Barack Obama, à cause que Bill Clinton investit dans le parc industriel Caracol, Barack Obama a été Haïti l'opportunité et le projet de créer le plus grand port de la Caraïbe, le plus grand port maritime de la Caraïbe. Eh bien, encore, tête calée, Michel Matélio, 20 pour 49 millions de dollars. Léonel Fernandez et c'est pour ça Léonel Fernandez débat Mathélie une fois qu'on y a une médaille de distinction. Adieu, ah, nous C'est pas ça vous nous comprenez nous pas pas ici. C'est ça vous nous comprenez. Grosse série de mounges qui ne bagay pas qu'à faire pour pays d'Haïti parce que yo get trop etteré en République Dominicaine. gouvernement pour nous qu'a pas fini avec la République criminelle avec la République sanguinaire de <inaudible> porte-prise <inaudible> qui toujours fait chantage. <inaudible> y a dix bagay n'embouchure que yo pas jamais fait. E se rezo sa bèm, ki fè ke tout exaksyon ki fèt mal sou peyi ya, se pwote pwòs ki fèl. Komon koupren ke, te mbam di nou, mbam ba nou an sekre, Barack Obama, a koz ke Bill Clinton investi, ne pak industriel karakolla. Barack Obama te bay Haiti, l'opportunite e le projè de koutere, le plou grand port de la Karaib, le plou grand port maritime de la Karaib. E mi an kon, te kalè, neg Michel Martel yo, von ni pou 49 milion dola, A, ah, Leonel Fernandez. E se pou sa Leonel Fernandez te bay mateli yon fwa kon yon meday de disteksyon. Ay, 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 paske li ren la Republik Dominike nou go servis. E Dominike lèl jwen proje pou lakay li li pap jom van, van a iti. Li pap jom van responsa ba iti yo. E yon van ni pou 49 milyon dola epi l met la jan nan moun da poch li. Epi kont a iti dan tout sa, pou wap pa fèt. Kompran miyen, ou fra se se. Pe y aprojit wap konze. Oui, Pe y aprojit wap trèt. Kont epitit mwen yo pal vivi.

nous sommes pour de support, pour de collaboration. L'autre oh. coup de, de laisser, c'est dans la rue parce qu'il mm -hmm. a dormi. C'est la base de sable. Pour n'aie, il y a un problème il faut 500 000 gouttes pour la laguer. Côté 500 000 gouttes. 500 000 gouttes. Côté la ville de la goutte pour le bail pour la cest que ça aussi, c'est un mode de justice encore qui fait contre tout le monde qui campe pour la défense. de la masse, pou la defanse de la nation, pou di ke fok tou nge jaden, fok nou fè agil tu. Ben, jodi ya ankon nou di ke, Monsie, mette fwen nan san ap fè yo. E, mwen vle lanse ankon, yo apel ati Monsie Azamio. Monsie, jusqu'a prezant, jusqu'a kan, nap kite Haiti, yo jen la pè ankon. Paske nou se Haitien. Kom ou san toulè nan zon lakay yo, ou fè tout moun kite tè ya. Kwa moun koupon kou nan katsi la kayou Ou fe tout moun kou kou kite zon nan Zon nan tounen dezer E se aisyen kap manje aisyen Aisyen kap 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 tue aisyen Me zanmi, kabos anjou Vide lom, kapan Izo E euh, ankon koman lop yo lor Barbekyou Jeff Kanaran Monsye, depose zanmi yo Baype ya yon chans Paske, pake kin kote Wale kwa suspande aisyen Moun kap met ou devan Deme se yo kap al trayou ankon Moun kap bo zanmi nan se yo pal tiyou Moun ka bok a touche se yo kwal tiyo. A nou suspèn goumen atwen nou. E ankon ma pal tou bieke. Politisyen anay tiyo, se de moun ki dezumanize. De pouwe devlopman, yo per devlopman.

y'a beaucoup la plaine y'a pas qu'à retourner la donne, et caïs ça y'a beaucoup de gens coucher j'ai couché y'a ka qu'à construire ça mes amis pas y'a chance pour retourner la caillou à nous toute monde nous jouait au wall nous gens là à nous nous suspend qui était colon dominé nous parce que pays arrive et nous bafon ba fond, trois fonds encore et si la bim take distance haïti est arrivé déjà mes amis parce que l'autre monde qu'a pu délivrer haïti parce que l'autre monde qu'a pu développer haïti parce que l'autre monde qu'a pu sauver haïti parce que l'autre monde qu'a pu prendre défense haïti que c'est nous mêmes encore aujourd'hui Regardez combien de milliards de dollars a dépensé pour une pou, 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 force multinationale qui chita là pour même qu'elle sécurité. Gardez que malgré tout là, tout notre monde, les gangs ont boulé chat toujours. Gang ont fait toutes ces transactions. Et pour que si ces jeunes ont été enrôlés dans l'armée, ils ont été la police matérielle nécessaire. En termes de te la police hélicoptère, les fait ont été capturés déjà. Mais nous ne pas égarer. Nous avons un petit si livre, nous avons un gros livre. En nous, il faut encore lever pour nous capables de sauver le pays. C'est tout ça que nous avons dit. Mersi Paster Moïse, konen ki es wap met nan tet pe ya, konen ki es wap met nan la viw, me chèr komatriot ki te m diw, biye vini nan Haiti, peyi spesyal. <laughs> ay, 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 anou an lè nan Jérémy pe païsien, son maria yik ap fèt. <laughs> oui, se debil la, bou konen ki es ki nan la vou. Resepsyon ap fèt, madame a ria vek mesye maria, maria pase pran manje, Wap wè mè si ap wè manje pou madame ni tou. La wè gase wè pa panse selman pou tèt li. La panse pou madame ni tou. Ayayay. Ay. Bon bagay, mè kontan. Ouè. Wè gen lan mou nan relasyon. Pi gen ti danskap fèt tou freze se. Oh my God. I love you moun Jeremy. Lè net. A madame wè jè manje ap. Yè wè pse mè late. Ti makaroni ap tonbe wè. Oui? A la tra kap ap. Se go ko zirou. konnen ki yes wap met nan la vi ou. Bon, ta diske se, men, se sa men kap. E eh, me, sa so gen la ma sè. So. Sa sou lot sè, so, wik ap marye. Ah, wap pre bagay la kèm men, Boubou, bou, mat kriye. Ah, ah, eh, eh. Bon, baka rive pou gen tap kriye konsan. Bakwa ko se les pou genye chou. Se pa remplou rempli, wap pre bagay la kèm men. Hm. Eee, eh, piti gwa ou pa, wap degaj yo Boubou, ou pap moun rembal. Wap abil twe. Eee, eh. Woy, oh, se Kristela woy Sa se Kristela Christ ge la pou ve gagan nigo se Se Kristela kebeko woy Kampen pou yo finmaryo Fure baglana dwet li Woy, woy Woy, woy Woy, woy Woy, woy Woy, woy Woy, woy